Mesye dam, yon lide bonjou. Donk, m te vle fè nou viv travay derechosman yanm jòn ki dèyè kay Tyòt la. Nou konnen nou te planifye pou nou te kapab rechose bit yanm yo, vi ke nou wè yanm yo ap desann, yo monte tè, epi poul avèk kochon tou te antre bay pwoblèm ladan yo. Donk sa se travay derechosman an ke nou te jwenn yon moun ki pou fè travay sa pou nou jodi a, li kòmanse l. Donk m te vle fè nou viv li pou nou wè travay la. Se konsa. Direktè, sa k pase? Ap kenbe? W ap ba li la. Kòm ou tou jwenn tè. Ok. Nou wè kòman yanm yo ap desann, men yo monte tè, pa egzanp la, se yon yanm ki ap desann, men malerezman, kochon ak poul te retire tè a epi yo pèmèt ke yanm nan, olye pou l ta desann nan tè, li monte tè. Lè konsa, se plan l ap ka fè, men li p ap yanm ki ka manje. De mèm tou, la nou wè yanm nan te vle desann, men malerezman, poul chata l, donk li pèmèt ke pati k pou te desann nan, donk li rete kokobe la, donk li pa ka desann. Donk se sa k fè n ap fè travay derechosman an, pou pèmèt ke yanm yo, yo kapab repran fòm. W ap gade la a tou, se yanm ki ta pral desann, men malerezman, bèt yo rache yo. Nou konnen agrikilti a e konsa. E agrikilti a e konsa li ye. Donk, gen risk ladan l, tout biznis gen risk. Donk, se konsa, nou konnen fò n pran anpil pasyans. E malgre n ap rechose yo la, men nou wè anpil poul ki nan jaden an toujou. Donk, nou pral eseye pale a moun nan zòn yo pou nou wè kisa yo ka fè. Bon. Men m pa konnen, genlè n ap, bon, genlè se, m pa konn si se branch bwa tou n ap mete. Nou kouri a pastè Ismaël pou nou konn si se branch bwa n ap kouvri dèyè yanm yo pou poul pa gaye yo. Paske moun yo gen dwa pa vle kenbe poul yo. Men poul yo vrèman bay pwoblèm paske yo chata epi yo gaye tè ki nan bouda yanm nan.